Jenn gason nan yon zòn menm benyen l pa renmen pran. Avè m wi baz. Konbyen moun wè la pran plas? Kounya m pa konprann. Kounya e mwen ou vin takinen? Ou pa ka yon jenn gason, yon ti jenn gason nan yon zòn menm benyen ou pa renmen benyen menm. Ok, jan m wè w la la, ou renmen benyen? Kòman m pa renmen benyen, ou pa wè? Ou genlè pa wè. Gade, gade, gade. Gad sa k nan pye yon nèg, li renmen benyen. Ou pa ka fè menm jan avè m menm. Kijan m pral fè menm jan avè w la? Benyen chak 30 minit nan jounen an menm. Kot sa w pa ka fè la menm? Si gen 10 30 minit nan jounen an menm, e 10 fwa m benyen pa jou menm. Hey, Tony! Kèt mesye! Wi tonton! Depi mwa pase w pa benyen, menm met yon dlo deyò pou al benyen tande. E pa ou sa k t ap konsa avè m talè a? E ou pa renmen benyen? Fò m konnen w gon ti fi bò lakay la. Ah monchè kolòn. W ap koze avè l, m ap di sa aprè. Ann jere sa yon kolòn monchè. Kisa m pral jere avè w la? Kounya m pral benyen chak 8 jou menn.